Bonjou bonswa guys, kòman nou ye? Welcome back pou yon lòt videyo. Sa fè 2 mwa m pa poste videyo pou nou, men jodi a mwen di mwen pap kite sa pase. M te gen videyo sa ke m te fè kèlke jou de sela, li sou TikTok, se yon lòt kont ke mwen genyen, ok? E mwen anpil moun te mwen di, ah bon m poste ti videyo sa pou nou, koz m pa poste videyo pou nou lontan sa. Nou pral fè djouka al mojo. Djouka se manyòk an kreyòl. Brèf, mwen kòmanse koupe manyòk yo guys pou mwen kapab lave yo. Mèsi anpil pou 13 000 abòne malgre mwen pa poste, mwen vre a grand etonman, mwen e anpil moun ap kòmante, ya, dezole pou sa guys, epi m ap panse yè swa m di non, Leyou, ti videyo manje yo, ti videyo netwayaj yo, fòk ou fè tout mwayen posib pou pote yo la. Paske chèn sa se plis sa m ap fè. Leisha François se plis de vlog, morning routine, night routine, e travel, so tou sa yo. Ok, vlog guys, ok. Mwen nou renmen sa anpil. Bref, e la guys, mwen kòmanse kale manyòk yo, mwen fini m ap lave manyòk yo. Epi mwen pral mete yo bouyi. Mwen menm mwen toujou gen chans m jwenn bon manyòk isit la nan Chili. Manyòk ki vrèman sèk oubyen ki kole. Se chans pa m. La m ap mete dlo pou mwen kapab bouyi. Mwen pral limen dife, m ap mete li pou l bouyi pandan 15 a 20 minit konsa. Mwen tou pwograme recho a. Kou l rive sou tan, l ap kanpe. La mwen ap mete yon grenn lay, yon ti kal fèy pwawo, m ap mete yon ti sèl, avèk yon ti kal magi epi yon ti lwil doliv pou kapab deja bay manyòk la gou. Magi a se opsyonèl, ou ka toujou pa mete l. Si w gen epis ki deja fèt, mete yon ti kal. Mwen pa t gen epis ki fèt, mwen mete ti kal magi a. La mes amours, mwen kite dlo a, on parèt kòmsi l anvi bouyi, li byen cho. Li pral bouyi, mwen mete manyòk yo, epi aprè m ap toufe manyòk lan pou m kite manyòk la bouyi. Se yon manje ki sitèlman bon. Pandan ke m ap fè l la, m ap gade videyo a, m ap travay videyo a alò, m santi m ta manje. Vwala mes amours, kounya nou pral pase pou lòt pati a. Mwen te gen salmon sa a ke m te deja mete nan epis, e m mete ti epis, e ti poud epis, ti bagay sa yo sou li, epi mwen pral mete li nan air fryer a, guys. Air fryer an te deja clean, m ap mete yon papye pa anba li ki la pou sa, pou evite anba a pa sal, koz se yon bagay ki vrèman difisil pou lave lè bagay sa sal. Mwen mete yo ladan l, epi apre sa, mwen pral ajoute yon ti kal bè avèk yon ti lwil doliv ladan l. Lè w fè salmon nan bagay sa, li sitèlman gou, anfen, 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 anfen. E mete ti lwil mwen la, epi apre sa, mes amours, n ap mete li pou l fèt anviwon 10 a 15 minit konsa, l ap byen, byen, byen gou. Gade m. Ah! Epi nou pral pase pou nou kapab al koupe legim pou nou fè djouka, manyòk la. M ap mete piman dous vèt, wouj, m ap mete zonyon, e m ap mete yon ti sitwon. Sitwon an se opsyonèl, se si ke w vle. Si w pa vle, li pa enpòtan. Gen de bagay ke, de zepis moun manje, se pa vle si w wè moun nan mete nenpòt 10 poud epis nan manje a, se fòk ou mete l tou. M ap mete lay, wi, lay bay manje bon jan, bon jan gou. M panse majorite nou menm konn sa lè w ap fè salmon, mete bon bè, bon lay. La, manyòk mwen deja kuit, li te vrèman kole. Epi m ap tcheke yo pou mwen retire yo nan dlo a, paske manyòk la te vrèman mou, m di kèt, si l bouyi plis, l ap kraze. Padon, mes amours, mwen retire yo, epi mwen pral pase pou m prepare vejetab yo. La, mes amours, mwen pral mete prelon mwen cho. E chodyè sa yo, mwen gen yo nan link Amazon mwen an. M ap mete li pou nou nan deskripsyon videyo sa. W ap klike, w ap achte yo. Mwen mete lwil doliv, m ap mete yon ti bè. Wi, fò mete bè lan paske bè lan bay manje a bon jan gou. Mwen mete lwil sa paske nou konnen lwil sa li on ti kras miyò pou sante w ke lòt lwil lan, lwil doliv, ou manje l nan salad lan, epi lòt bagay ankò. Bref, la mes amours, m mete ti lay mwen, m ap kite lay la pran koulè. Se pa m di koulè la, kòmsi pou l fri avèk yon ti fe dou. Si w ba l twòp volim, l ap brile. Epi mwen ajoute tout legim yo. Epi apre sa, mes amours, fè yon ti bwase, epi mete kèk ti, mete yon ti sèl, yon ti pwav, yon ti meskin ladan. Sa yo, jan m toujou di nou, se opsyonèl. M pa pral di si w wè m fè l konsa, fè l konsa pou fè l. Paske mwen menm dèfwa m konn wè yon bagay yon moun fè, m di, waw, mwen renmen manje sa yo, m vle goute l. Èske kòmsi si moun nan ap mete yon pwodui nan manje a, kòmsi ke m pa genyen l, m pral fè eksprè pou m al achte l, se fòk m mete l? Non. Chak moun fè manje nan fason pa yo. E sa k fè chak manje w ap genyen gou pa yo. Bref. Ok, guys, so la m ap mete yon ti asid. Epi apre, guys, imajine nou, li deja bon, fè yon ti goute l, w ap wè, e lay la gon ti sant l ap ba ou, guys. M santi m ta pran de bouche malgre m fè videyo sa quelques jours de cela. Epi, mes amours, mwen mete yon ti fèy pèsi ke m te koupe. Ou ka mete pèsi oubyen ou ka mete, ay, m bliye non lòt fèy la. Ok, mes amours, cilantro, ok. La m ap pran manyòk la, mwen pral vide legim nan yo ke m sot sote nan bè la ansanm avèk lwil la, m ap mete li sou li epi mwen pral brase l. Manje a deja bon. Etan sa, salmon mwen te deja prepare. Se pou sa mwen renmen chodyè sa yo koz manch yo demontab. Ou kapab mete l nan frijidè, mete l anba fou, fè nenpòt bagay ansanm avèk yo. Kiyè sa yo tou sòti sou Amazon, n ap jwenn link lan nan deskripsyon videyo sa. Ou kapab monte pou al fè acha pa w la. Epi mwen pral melanje le tout, le tout, byen melanje l. Li deja gou. Nou konnen manyòk se yon bagay ki sèk. Sa vle di, si w mete bon ti kou bè, e manyòk la renmen bwè lwil, li bwè sòs tou. Bref, mwen m te se yon bon ti manyòk. La mwen fin brase li, guys, epi m kite l fè yon ti tan. Nou konnen fò m goute, m pran yon ti moso, nou pa wè non, men nou konnen lè yo renmen ti manje l papa. Ah, moun k ap di lè yo renmen manje l yo, m pa konnen menm si w pa renmen manje, sa se ou menm. Nou pral drese pla, mwen mete yon ti manyòk, mwen mete salmon, m te koupe yon ti leti, yon ti tomat, epi apre sa, m mete yon ti, kòman fè sa, kreson, epi yon ti sitwon pou m al degiste pla, guys. Se kòman pla a bèl. E pa sèlman li bèl non, pla a gou tou, guys. Pa bliye, bay videyo sa yon ti pous ble, kòmante, pataje si w renmen videyo sa. M ap fè tout mwayen posib pou m pote plis ti videyo manje pou nou, koz kounye a m kapab di mwen disponib a 80% pou chanèl YouTube yo, mes amours. Gade manje a pou nou wè non. Gade manje a pou nou. Sa si tèlman bon. Ale eseye l epi vin kòmante pou nou di m kòman nou te twouve manje sa. Pa bliye pou vlog yo, guys, weekly vlog oubyen dekorasyon pou kay ke mwen fèk ap fè la. Ale sou Leisha François sou lòt kont mwen, mwen ta renmen wè tout pwogrè ke mwen fè, paske lè yo chanje kay, yes, mwen chanje kay, m ap fè dekorasyon nan kay, m ap prepare kay. So, si w ta renmen wè videyo sa yo, n ap jwenn youn nan fen videyo sa, kapab al enjoy avèk Leisha, guys. So, kòmante, di m sa nou panse de manyòk la, guys. So, bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil, guys. So, bye bye.